fè ti videyo sa pou montre nou pwoblèm nou nan Sendomeng. Pou nou wè kote ti Ayisyen yo, kisa travay yo nan gwo vil Boca Chica. Men kòman ti Ayisyen yo lage kò yo nan lari a. Men yo foure kò yo nan sak, men yo. Egal kòman Repiblik Dominiken pral respekte nou. Tout ti sa nou wè ki atè a, se ti Ayisyen yo. Sa vle di, Leta ayisyen gen yon fason li byen jere e pou nou sòti nan sitiyasyon sa a. Men yo, nou wè yo. Sa yo nou wè la, se ti Ayisyen ki nan gwo vil Boca Chica. Lè yo fini, sa yo lave machin, sa yo pa fè anyen, men yo, men kòman yo ye atè a. Nou wè yo, men yo. Sa yo, se ti Ayisyen k ap viv nan eta sa a. Sa se Boca Chica nou ye la, nan gwo Boca Chica, men yo. Se konsa yo ye. Tout ti Ayisyen sa yo, men yo. Men yo, yo foure kò yo nan sak, yo lage kò yo atè. Epi nan moman sa a, nou menm, sa vle di pa gen moun k ap gade sou yo, pa gen moun k ap fè sa. M ap lanse apèl sa, pa bliye, mwen menm, se alyas Bon pou tout bon. M travay nan tout domèn yo. Ou mèt rele m nan 809 254 87 55, 809 302 92 43 pou nenpòt enfòmasyon nou nan gwo vil Boca Chica. Men kisa k ap pase. Men ni, men ni. Sa vle di ke se nan ka sa a nou menm, nou menm nou rive. Ti Ayisyen yo men yo, yo lave machin, yo fini kou l rive aswa, men kote yo dòmi nan lari a, men ni nan gwo vil Boca Chica. M pa wè ti Dominiken ki fè l nan lari a. Si m pa wè ti Dominiken ki fè l nan lari a, gade byen pou n wè nan ki gwo zòn li ye. N ap wè yo tout atè a, jan nou wè yo a. Men ni, gade pou nou wè nan ki gwo zòn li ye, pou n ap gade pou nou wè.